Bonswa. Bonswa, demwazèl. M ka ede w, m ka chita kote w la? Oh, chita. Men, ou ka chita. Chita. Oh, m ap pale avè w konsa, ou menm pale ou pa vle pale ansanm avè m. Ki pwoblèm ou gen? M ka ede w? Bèl timoun tankou m ap pale ansanm avè w, ou ka pale ansanm avèk mwen? Ou bèl anpil wi, mwen renmen w. Hein? Ou renmen m? Wi, mwen renmen w anpil. Ou ka ede m? M ka ede l, ke nenpòt sa w vle. Ah, ou ka ede m? An m pa ka ede w. Ou ka ede m? M ka ede w, mwen renmen w anpil. M prè pou fè nenpòt sakrifis pou ou. Dakò, ou ka ede m. Anfen, ou di ou ka ede m, men m pa konnen. M prè pou fè nenpòt sakrifis pou ou. E vre? Wi. Ah, m gon yon pwoblèm t ap dimine m la. Ki pwoblèm ou genyen? Ah, yon pwoblèm mwen t ap domine m. Non, ou ka di m. Domine m anpil, anpil. Ou ka di m ki pwoblèm? E vre? Wi. Si m di w, èske w ap ede m? M ap ede w. Ou ka ede m? M ka ede w. Tout bon? Tout bon, m ka ede w. Ah, m gon sida la, m gon sida la t ap maltrete m. Kisa w di k ap maltrete w? Yon sida. Ou ka ka gen sida epi tou li nan lari konsa? Oh! Oh, salopri a konnen m te gen sida vre, rat lè li konnen m te gen sida vre. Sa l te panse menm? Konnen m te gen sida vre? Hey, ou fou ou pa konnen. Konnen m gen sida. Ou ta yon bèl fanm tankou m ta gen sida? Voye dlo l ale, li konnen m gen sida vre, m te bezwen li, grenn fanm tankou m te ka bezwen la. Vakabon. Pa gen istwa.